Mwen, yo rele m Frindel Farizyen, nèg lagè, tayif fè kanson fè nèg vante m pa fye m. Avèk gran etonman, mwen wè yon ti gason k ap lonmen non m, yo rele misye Ta. Ta, m se yon nèg mwen renmen anpil, m apresye w pou kapasite w, pou talan ke w genyen. Ayibobo pou sa, m respekte sa, paske w se yon nèg ki gen anpil konesans. Men Ta, ban m di w, ou frape yon move pòt. Pòt Fidel Farizyen frape, ou frape yon move pòt. Si w panse w pa frape yon move pòt, mande Bob C ki te pèmèt ki te lonmen non m pou wè si mwen m se yon nèg ki konn jwe. M pa konn nèg ki konn jwe ansanm avèk moun. Ou wè nan vodou a, m respekte prensip chak moun. Bilolo ap fè istwa, san pwoblèm. Nagonaya ap moutre nou kòman nou batay, san pwoblèm. Tòya antre nan agrikilti avèk elvaj, san pwoblèm. Pwofesè Pluviose ap fè lasyans nan vodou a, san pwoblèm. Ou menm w apèn vini, m respekte talan w. Mwen menm, mwen fè pati malfektè a. Ranse avèk moun ou konnen pa janm betize ansanm avèk mwen. Pou nou fini, ou t ap pale de, ou t ap pale de foli jounalis. Ban m di w. Pa di pale de foli jounalis, ban m di w. Sa w ap gade a la, li pa yon kado, plis pase 20 tan. Sa se Radyo Max FM 104.5. San konte tant lòt radyo mwen pase. Sa l pa yon kado. Sa se kantite de kòb mwen envesti pou jèn. Pou fè fòmasyon pou yo. E, pa fini, pou pa fini ke, mwen menm, mwen se sèl vodouyizan ki achte 16 motosiklèt bay 16 fanmi nan vodou a, epi m di yo konsa ke, travay avèk motosiklèt yo, n ap peye m jan nou kapab peye m kòb motosiklèt yo sèlman. Pou nou fini pou sa ankò, pou travay mwen fè nan, travay mwen fè nan vodou a, ou wè sa se mwen Fidel Pharize, mwen k fè fyète vodou a, ou wè sa, li pa yon kado, se mwen k fè fyète vodou a. Pou dat ke vodou a te la, pou dat nou te la fè bagay, dat n ap fè bagay nou, nan Pòtoprens gade pou wè se mwen menm ki fè fyète vodou a. Se mwen sèlman ki gen sa antanke vodouyizan. Rapidman, sa pa pi bon ke sa. Sa w ap gade a la se vodouyizan yo ki fè m kado plak sa. Plak sa l fèt an wòch. Ta, ban m di w bagay byen. Lavi a gen de mezi. Mwen menm Fidel Farizyen m gon mezi m vann, m gon mezi m achte. E manyòk anmè gen plizyè fason manje l. Si l pa ka fè kasav, n ap pran nan lanmidon. Si n pa pran nan lanmidon, n ap pran nan lòt fason. Ta, Fè respè w, grann mwen toujou di, lè yon pa kite ti bebe jwe atè, paske lè timoun nan ap jwe atè, depi chen niche bouch li l ap frekan. Se paske chen niche bouch ou ki koz ou gen foli frekan ki koz ou lonmen nonm. Tande ta, fè respè w, pa ranse zanmi paske vodou se lanmè a li ye, tout l ap rantre l pi fò. Ou poko menm tande pale de vodou. Ou poko menm tande pale de vodou paske vodou se an tout w ap rantre nan, tout w ap rantre l pi fò. Ta, fè respè w. Ta, pandan w ap pale, wè mwen menm Fidel Farizyen, Nan vodou a, m respekte chak plas moun, mwen mwen se malfektè menm, se sa m ye mwen menm, nan vodou a. Se sa m ye, se sa m ye. Ou pa bezwen vre wi se sa m ye mwen, paske chanèl pa m nan moutre kou, pran kou bay kou. Se sa m regle mwen menm. Fè respè w, pa betize ansanm avèk moun, mwen menm kite m nan wout pa m nan, rete nan wout pa w la. E pa bliye, pandan w ap pale de vodou, ou rete pou mete pou ou bèt seren deja. W ap ranse, ou fè, ou fè, ou fè tèren deja, w ap pale de vodou, ou fè tèren deja. Ou pase nan kafou vlengenleng deja? Ou rankontre, èske ou rankontre, èske ou rankontre deja ansanm avèk marinèt pye chèch? Ou manje kabrit 100 kòn deja? Èske ou manje kabrit 100 kòn deja? Èske ou fè konesans avèk Èzili kè wouj deja? Ta, ou se timoun. Ta, ou se timoun. Menm lesyèl kontan pou, menm lesyèl kontan pou sa. Ta, ou se timoun, fè respè wi paske lavi a chita sou 3 poto. Jwe wòl ou, fè wòl ou, ret nan wòl ou. Ta, lavi a chita sou 3 poto. Jwe wòl ou, fè wòl ou, ret nan wòl ou. Pase si ou pa ret nan wòl ou. Adje wi dan. Se de sèvitè Fidel Farizyen nèg la gentan rive fè kanson fèm bare posans avèk ta, ta ranse avèk moun ou konnen. Fè respè w. Mèsi.